Bonjour, bonsoir. Sa pral depann de lè w ap gade ti videyo sa. M se Castor Vladimir Simon, yon jèn ki gen anpil devouman, anpil foug pou wè kominote kote l ap viv kapab chanje. Jounen jodi a, m vin fè yon ti pale avè w de rèv avèk ide. Rèv ou avèk ide w genyen se yon bagay ki pèsonèl a ou menm. Se yon bagay ke ou menm ou imajine nan lespri w, oubyen pandan w ap dòmi, oubyen sa w ta swete ye nan vi w. Ebyen jodi a m ap di w, pa kite pèsòn moun fè w detounen de rèv ou oubyen de ide w. Pase rèv ou pwòp a ou menm. Ide w pwòp a ou menm. Se ou menm ki konn ki fason ou vle fasone rèv ou. Se ou menm ki konn ki fason ou vle fasone ide w. Ebyen se sa k fè jounen jodi a m di w pa kite pèsòn fè w detounen de rèv ou oubyen ide w. Paske ou ka kite yon moun fè w detounen de rèv ou oubyen ide w epi demen w al regrèt. Epi demen w al reflechi, poukisa m te fè erè sa a? Poukisa m te kite moun sa a te enfliyanse m? Ebyen rèv ou zanmi m, se li menm k ap fè w moun ou vle ye a. Ide w, se li menm k ap fè w moun ou vle ye a. Se sa k fè ou pa dwe kite pèsonn moun fè w detounen de rèv ou oubyen ide w. Menm ke l te manman w, menm ke l te papa w, yon sè, yon frè, yon kouzin, yon kouzen, menm ke l te madanm ou oubyen mari w, ebyen, pa kite pèsòn fè w detounen de rèv ou oubyen de ide w. M pa ta swete w regrèt demen. M pa ta swete w di w si w te konnen. M pa ta swete anyen fè w doute de chwa w te fè jodi a. Ebyen jodi a zanmi m, ebyen swiv konsèy sa. Pa kite pèsòn fè w detounen de rèv ou oubyen ide w pou w pa regrèt demen. Si w te kontan ti videyo sa a, m ap mande w like, pataje epi abòne. Se zanmi w Castor Vladimir Simon ki te pote ti konsèy sa pou ou. Yon ti konsèy chak jou.